Revelasyon chapitre 4. Apre sa, mwen fè yon lòt vizyon. Mwen wè yon pòt louvri nan syèl la, vwa ki t ap sonnen nan zòrèy mwen tankou yon klewon an, menm vwa ki t ap pale avè m avan an, di m konsa: Monte bò isit. M a fè ou wè sa ki gen pou rive apre sa. La menm, Lespri Bondye a fè m fè yon vizyon. Mwen wè yon fòtèy nan syèl la ak yon moun chita sou li. Figi moun lan te klere tankou pyè bijou yo rele jasp ak sa yo rele sadwàn lan. Fotèy la menm te nan mitan yon gwo lakansyèl ki te klere tankou yon pyè emwod. Tout arebò fotèy la te gen 24 lòt fotèy ak 24 granmoun chita sou yo. Granmoun yo te gen rad tou blan sou yo, ak yon kouwòn lò sou tèt yo chak. Kout zeklè t ap pati sòti nan fotèy la, ansanm ak mizik ak kout loray. Te gen sèt flanbo limen ki t ap boule devan fotèy la. Se sèt Lespri Bondye yo. Devan fotèy la tou, te gen yon bagay ki te sanble yon lanmè glas ki te klere kou kristal. Toupre fotèy la, te gen kat kreyati vivan kanpe youn nan chak direksyon. Yo te gen je nan tout kò yo, devan kou dèyè. Premye a te sanble ak yon lyon. Dezyèm lan te sanble ak yon jenn ti towo bèf. Twazyèm lan te gen yon figi ki te sanble ak figi moun. Katriyèm lan te sanble ak yon gwo malfini k ap vole. Yo chak, yo te gen sis zèl. Tout kò yo se te je andedan kou deyò. Lajounen kou lannuit, y ap chante san rete: Wi, li sen, li sen, li sen vre, Bondye sèl Mèt ki gen tout pouvwa, li menm ki te la, ki la kounye a, ki gen pou vini an. Kat kreyati vivan yo t ap chante pou fè lwanj moun ki chita sou fotèy la, pou rann li onè, pou di li mèsi, li menm ki vivan pou toutan. Chak fwa yo t ap chante, 24 granmoun yo tonbe ajenou fas atè devan moun ki chita sou fotèy la. Yo adore moun ki vivan pou toutan. Yo jete kouwòn yo devan fotèy la. Yo di: O Bondye, Mèt nou, ou merite pou ou resevwa lwanj, respè ak pouvwa. Se ou menm ki fè tout bagay. Si yo la, si yo gen lavi, se paske ou vle l.